yo te fè sal de minisyon pou yo te ka met farin pou kanon. Nou gen anndan fò la gen yon rezèvwa, malerezman nou pap ka wè l, ki mezire 16 pye edmi de pwofondè. Konbyen rezèvwa a mezire? 16 pye edmi de pwofondè. Trè byen. Ebyen, li gen yon flè ladan l, se yon flè akwatik, non flè a rele nenifa. Syantifik yo konn itilize flè sa a pou yo fè pafen ansanm avèk li. Li gen yon fou kote sòlda yo te konn kizinye alepòk. Lè m di sòlda, ki sòlda m di? Sòlda endijèn. Lè m di sòlda, ki sòlda m di? Sòlda endijèn. Trè byen. Se la yo te konn boukannen mayi, patat, manyòk, yo te konn fè yon pen ki rele doukounou. Men non pen an pa t doukounou vrèman, non pen an se te dous kòm nou, paske nou te soti nan plizyè tribi ann Afrik, ebyen e sa k fè, lè yo vin avèk nou pou nou te ka kominike antre nou, nou oblije te fòme ni lang anglè, ni espanyòl, ni fransè pou nou ka gen yon dyalèk ke yo rele kreyòl. Ebyen, nou pral wè rezondèt kanon sa yo te atè a paske pwa yo twò lou. Se nan espas vid sa yo w ap gade la a bouch yo te ye. Yon kanon peze 2 tòn ki èt egal a 4000 liv. Nou gen kanon sa ki peze 3 tòn ki èt egal a 6000 liv. Men grenn kanon sa yo, nou gen 13 kanon an tout timoun. Nou gen 11, se pou la fransè. Se nan lagè dVètyè 1803 nou te kale lame Napoleyon, endijèn te kale lame Napoleyon. Lè w fin kale yon ènmi, sa w fè? Ou pa sezi zam ni? Wi. Ebyen yo sezi kanon sa yo, plis ke de 150 kanon. W ap wè gen a Sitadèl, gen lòt nan lòt fò yo. Men si w ap gade la, w ap wè flè de lis la ki pral pwouve w sa se kanon fransè. Men sa se flè a. Nou gen kanon sa ki pral pwouve w se kanon anglè l ye. Kanon anglè a, kisa nou te konn fè avèk anglè? Nou te konn fè chanjman a anglè. Nou bay anglè resous peyi a, epi anglè li menm kisa l fè pou nou? Li ba nou rad avèk zam pou nou goumen pou lendepandans. Sa se kanon an, sa se kanon anglè a, men kouwòn nan. Sa se kouwòn nan, pa vre? Men non an, sa se E. Sa sinifi Elizabèt, Elizabèt Premyè sou Louis XIV. Nou gen G e R, sa sinifi Jòj Wayèk. Jòj Wayèk se li menm ki te fabrike kanon an, epi rèn Angletè pase l lòd pou l bay Ayiti kanon sa yo. Èske nou la lèzanfan? Wi. Ebyen grenn kanon sa tire 5 kilomèt. Li tire 5 kilomèt, lontan lamè se te pi prè. Tout bò palè, tout bò katedral, bisantnè se te lamè. Se repouse yo repouse lamè avèk dechè, ranblè pou yo te ka konstwi nan twazyèm kapital la. Èske nou konprann timoun? Wi. Ebyen, nou p ap fè pli tade paske yo te gentan pale avèk nou. M pral montre nou, nou pa poze kesyon. Poze yon ti kesyon non. Nou pa poze. Nou tout byen enbi de sa m ap di a. Ebyen, lè n ap gade kay sa, kay sa se yon ba restoran. Ba restoran sa fèt sou Jean-Claude Duvalier. An 1984. An 1984, an 86 se te depa Jean-Claude Duvalier, li arive fèmen jis de nos jours. Men fò la li menm, li sibi 3 restorasyon. Premye restorasyon an se te yon gran achitèk ke yo te rele Albert Mangoner. Albert Mangoner li menm kisa l te konn fè, nèg ki te fè achitekti nèg mawon an. Èske nou la timoun? Se li menm ki t ap travay nan ISMAN ki te remanye fò lan. Epi nou gen dezyèm restorasyon an, se yon mesye ke yo rele Wallace Turnbull. Wallace Turnbull se li menm ki gen misyon batis e.